Woy, mezanmi, gen koze anba syèl ble sa. Kounya se pa Shabba ki pase a bò madanm nan, se Tati Mendel ki pase a bò madanm nan. Nou pap fè anpil literati, nou pap fè anpil pale anpil, nou pral prezante w kote Tati Mendel panche fanm nan tèt anba pou l met nan lavi l. Ann tande avèk mwen kote Tati Mendel ap dekreta ex madan Shabba. Ann swiv avèk Fednaelle Fan. Nou tout konnen m deja, se Mendel gran fanm, Mendel gran diva, Mendel gran lam de limena. Aprè Mendel pa gen ankò, menm ke w wè 17 moun kanpe anfas mwen, se kaka y ap fè. Se kaka, se tan yo y ap pèdi. Mwen gen pou m pale a Carel, men nan live sa m p ap pale a Carel, nan live sa m pral pale a madan Shabba, bouda santi, bouda kaka, bouda boule, bouda egzema, bouda pyan, bouda kalkè. Ki chita k ap manipile yon moun nan yon relasyon. E sa k fè defwa se kalanbè tankou madan Shabba ki toujou ap fè moun pa kwè nan maryaj. Mwen menm jodi a m ap di nou pa okipe chawony sa, bouda santi a. Talè m p ap di madan Shabba, m pral oblije site bon non l. Ou konprann? M pral pale avè l jodi a. Men demen si Dye ve m pral pale ansanm avè Elèn. Ansyen madivinèz bouda kaka k t ap pede konyen a ansyen nèg Midlèn, chak nèg Midlèn kite, Elèn pase l al fè yo vomi anndan koko l. S on nèg Midlèn mete soti mizik, Elèn te gentan gen foli soti mizik, l al rele Fantom pou soti mizik ap fè kaka. Kounye a jounen jodi a lè l wè l pa ka reponn Midlèn. Midlèn pi gran fanm, Midlèn pi byen kanpe, Midlèn bèl timoun, Midlèn atis depi lè l timoun. Midlèn jwe fim, Midlèn fè tout kalite bagay. Kounya la Elèn ap chèche pou l nan zen a tout atis. Li kanpe a figi l tou santi wen ap fè konnen Fantom sesi, Fantom sela. M pral pale a konsyans ou, m pral pale a lavi w. Yes. Elèn nan li menm m ka pale avè l demen si Dye ve. Carel! M wè w bezwen pran masisi de lane a nan men m. Pa gen moun ki pral pran masisi de lane a nan men m. Si Ticket Magazine pa gen kran pou l fè yon palmarès, pou l met foto m ladan l, pou l di masisi de lane, ou menm ou p ap ka gen kran pou vin pran l nan men m. Se mwen k masisi de lane a. Yes! Mwen menm Mendel Toulemain. Paske mwen m se moun m rive devan pè lè yo ban m marenn maryaj. M pran tete m fè tete m fè 3 fistibal. M fout pè a 3 kout fistibal avèk tete m. Ou p ap ka pran masisi de lane a nan men m. Paske tout lòt moun k ap bay moun koup, ou wè yo mete non m antanke masisi de lane. Ou p ap sot kote w soti pou vin pran masisi de lane a nan men m. Aprè demen m ap pale avè w. Paske semèn nan la m nan bouda nou. Semèn nan la m ap fè live chak jou. M ap fè live maten, m ap fè live midi, m ap fè live aswè. Pa gen moun k ap vin pran masisi. Carel chèche, mete bouda w kote. Lè pou te pran masisi de lane a se bagay moman Digicel Stars. E plizyè moun repete l, plizyè moun pale l. Tout moun konn zen an, tout moun konn piwèt la. Oke? Tout moun, tout moun, tout atis yo konn zen an. Se mwen k masisi de lane depi 2018 a nos jours. 2018, masisi de lane. 2019, Tati Mendel masisi de lane. 2020, Tati Mendel masisi de lane. 2021 an la, Tati Mendel masisi de lane. Pa gen Carel ou p ap sot kote w soti pou vin pran masisi de lane a nan men m. Fon slow it up. Ou kouri twòp. Ou kouri twòp, w a bouke. Roberto pral ba w ti dlo talè pou kalme w. Ou kouri twòp. Chita la. Madan Shabba sa avè w wi m vin pale jodi a. Kòman bouzen k rele? Kòman bouzen ki t avèk madan Shabba? Kòman bouzen ki t a Shabba rele ankò? Ban m non l. Ban m bon non l. Ban m non de rechèch. Ban m bon non l. Paske m ap pale selon non de rechèch li. Ban m bon non l. Paske m pa kwè yon jenn fanm ou si tèlman dezespere pou chita pou ap achte yon gason. Depi lè madivinèz la ansanm a Shabba se achte l ap achte yon relasyon. Ou konnen, yo toujou di w gason toujou renmen vyann santi. Ou konprann? Shabba te konn reziye l a vyann santi a. Menm ke chawony lan santi nan tounen l, li reziye l ansanm avè l. Se pa bèl ou bèl fanm. Si pa t gen zen doktè ap refè kò, ou t ap endifòm nan figi moun. Ou gen ti pwoblèm mantal paske w toujou ap bwè konprime malkadi. Shabba reziye l ansanm avè w, li rete ansanm avè w. Ou menm abitid ou kisa w pran? Kisa w pran kòm abitid? Se avili Shabba. Ou avili l plizyè fwa nan djaz li, fè lòt moun ki anfas li, ki nan polemik ansanm avè l, ap tire pwen sou li. ekip vi prive moun nan. Men mezanmi, Abraham di sètase. Claudia bouda santi, se avè w m ap pale. Bouda kaka, bouda kalkè, se avè w m ap pale. Claudia madivin bouda santi ki gen foli bouzen, ti bouzen dèyè kabann, ti bouzen dèyè manman, ti bouzen lè bouzen pa la, lè bouzen gen foli fè bouzen. Kounye a jounen jodi an, nèg la pa avè w, li ba w pitit, li pran w avèk pitit la pou okipe pitit ou, li ba w pitit kòm souvni pou w ka gen diplòm koko w, paske w pa t gen diplòm koko, tout nèg ki pran w pa ba w diplòm koko, paske li ba w pitit, e l okipe pitit li, lòt nèg ki t avè w la ba w pitit li pa okipe l, sa vle di w pa gen diplòm koko w. Lè w gen diplòm koko, lè w gen diplòm bouzen w, se lè vakabon ba w pitit, epitou li okipe pitit lan, lè sa l ba w diplòm koko w. Kounye a w bezwen pou Shabba peye kay pou ou. Anben madivin pa bay. Paske l di l p ap peye kay, ou fè konnen w pral recancel rezidans. Kisa k on rezidans? Se bagay kokorat. Bagay kokorat wi, sa k on rezidans? Kisa k on rezidans? Sa vle di kounye a la ou vin moutre pèp lan relasyon sa w te gen a Shabba a, se on relasyon w t ap achte. M ap fin di w kaka epi tou m pral bay de seri de moun konsèy tou. Paske lè relasyon ap achte se yon relasyon ki pa natirèl. Ou se yon moun ki Olivia ki gen foli nonm, ou gen foli lè w rive yon kote pou yo di w mari entèl. Pandan w ap poste a ti bredjeng sa m wè w ap poste a la a. Ti bredjenn sa pap ka ret avè w non e l pap fè w konfyans paske sa w fè Shabba a la si li menm li gen papye ou pap jwenn li pou w fè l li but wa fè l yon lòt bagay demen si Dye ve. Maten midi swa w ap koupe sou Shabba w ap koupe a gason ou fè masisi nan tou bouda Claudia se avè w m ap pale ansyen madan Shabba ou fè madivin nan tou bouda ou fè masisi nan tou bouda. Ou fè madivin nan nen krèk lè w ap fwote krèk. Ou fè bouzen nan tou koko. Ou gen 3 metye. Pou 3 metye sa yo pa ka ba w kòb pou w al fèmen kay boul langèt manman w bouda.